Love! Silvouplè. M vrèman dezole. Se konnen w pa konnen kòman w te gentan, ou ta vini nan kè m. M santi m pa ka viv san ou. Men poukisa? Ok, men m te jis pè. Poukisa w fè m fè tout tan sa ap soufri? Silteplè, silteplè. Jenny, m vrèman dezole cheri. Silteplè, Love. M vrèman dezole paske m gon moun nan vi m deja, ok? Se tout bon. So, m vle w rekonèt sa, ok? Sa pou vle ke ou pa t janm. Dakò? M espere w konprann mwen. Dakò? Se te yon plezi. Nan kè m non w ap rete soude. Ayayay. Depi yon poul antre lakay mwen. Kouzin kraze fwaye m. Wè li pa an dwa soti vivan. Swa l soti mò, oubyen swa l soti. Oh shit! Oh shit! Yon istwa ki ekri pa Ralph Positif, ki reyalize pa Alex Production. Jalouzi Liline kòmanse pouse Ralph al pi lwen nan bra Miyou. Miyou al tonbe sou Ralph. Hum! Mezanmi! Kote w konn pase ou konn wè fanm ap koze a gason? Kòman sa w pa ka kontwole santiman w pou mwen an? Kisa w vle di pa la menm? Ou fè kòmsi w pa konprann. Malgre tout jès m fè nan kay la, malgre tout sa m fè, ou fè kòmsi w pa konprann, ou pa wè kisa m vle di, ou pa wè se renmen m renmen w. Enben nan epizòd sa a, Miyou kenbe Ralph, li depoze konpa sou li. Ralph kanpe nan yon kwen, li pa konn ki pye pou l met devan. Pou li menm, se sa l t ap chache anlè epi li jwenn li atè a. Malgre l fè ti rezistans, men li aksepte menm moman an. Bendjini dekontwole. Li menm rive peye Gito pou al bay Ralph presyon pou li. Gito sa a, humm! Li se yon kouto ki file nan de bò epi ki pa gen manch. Kèlkeswa jan w kenbe l, l ap blese w. Lè l rankontre Ralph, li fè afè pa l. Ou konnen. Li di e pou lari a li ye brase l ap brase. E nou tout nou konnen, se sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Nou rankontre Slove ki se yon jèn ti avoka ki rankontre Jini. Moun sa yo, se kòmsi byen avan yo te rankontre, yo te gentan t ap viv ansanm. Nan nwit kon lajounen se tchat y ap tchat. Kouzin kraze fwaye m, gen pou zye gen pou zòrèy. Ann gade kijan sa te pase. M pa konn kisa m pral di m pou li, men nan fason ke li fè m santi ke lavi m pou li, li anvi viv pou mwen, m santi ke sa fè m plezi. E apre manman m ki te fè m santi jan de relasyon sa yo, e m ka di w moun sa se premye moun ki fè m santi ke lanmou egziste. M vrèman dezole, m espere ke ou jwenn yon moun ki konprann ou e ki nan fason ke ou vle a, paske petèt ke m pa tip de moun ke ou t ap chèche a. M swete w siksè. Dakò, mèsi. Dakò? Dezole. Se tout bon vre? M vrèman dezole. Slove! Slove! Vini! Slove! Silteplè. M vrèman dezole. Se konnen w pa konnen kòman w te gentan ou ta vini nan kè m. M santi m pa ka viv san ou. Men poukisa? Ok, men m te jis pè. Poukisa w fè tout tan sa ap soufri? Silteplè, silteplè. Jenny, m vrèman dezole cheri. Silteplè. Se paske m gon moun nan vi m deja, ok? Se tout bon. So, m vle w rekonèt sa, ok? Se te yon plezi. Sa pou vle ke ou pa t janm renmen m tout bon. Non, se paske m pa vle brize kè w ki fè m oblije mete w alèz. Dakò? M espere w konprann mwen. Dakò? Se te yon plezi. Nan kè m non w ap rete soude. Mwen koz sa, bèl ti gason an. Epi ti gason an te gentan fè m tèlman renmen l. Humm tèt chaje, m genlè pèdi l tout bon. Gad ale l. Hey chérie. Chérie. Wi. Dat m ap tann ou la, kote w te ye la? Ah, e pa vye kouzin ou an k ka fè m mal. M te oblije ap tande l. Cheri, ou konn yon bagay? M santi se depi talè w ap rechofe m. M santi m ta mete w anndan m pou okenn lòt fi pa wè w. Men cheri, ou konnen, si m antre fò m soti. Ou konnen se antre soti a k ap fè nou byen. Malerezman cheri, mwen koute w twò ta. M santi se avè w pou m ta ye chak jou, chak jou cheri. Epi m pa kwè sa non cheri. Lanmou an kachèt, se pi bèl lanmou ki te ka egziste. E vre poukisa w di sa? Paske avè n ou pap janm panse bebe. Se toujou bèl ti lanmou, bèl ti karès, bèl ti bo sou bouch. E lè nou jwenn pou n fè sa, nou fè l nèt al kole. Waw, kòman w fè konn sa bebe? M santi se anndan m pou ta ye la wi cheri. Miyou! Ralph poko antre? Li fèk antre wi. Ah. Surprise! Ou fatige? Oh, m ap pale ansanm avè w, ou fatige. Oh oh. Bagay m sere pou ou la jodi an la. Vini. Cheri. Oh, sa k pase w la, Ralph? M ap pale ansanm avè w. Oh oh, e pou w moute kabann ou. Kòman? M pa konprann ou. Ralph, wi? Fatige. Kòman w fatige an? Vini. Aswè e mwen k konn sa m pral fè w. Kòman w fatige an la? Pou sa m konnen m sere pou ou la. Ralph, wi, apa m ap rele w, w ap fè grimas ou pa vle vin jwenn mwen. Men Liline, ou pa konn tande lè moun di w fatige? Fatige nan kisa? M bezwen w ap di m ou fatige. Kòman sa? M pa konprann. Ou gen lòt fanm? M pa konprann ou. Wi. Depi kilè w pa gade m isi? Se sa w te byen tande? Wi, m gen lòt fanm. Ou gen lòt fanm, m pa konprann. Mwen depi lè Miyou antre isi a la, m wè w gon fason w ye ansanm avè m. M konprann ou tande. Oh oh. Ou gen lòt fanm. Wi, ou gen. M pa konprann sa. Kòman ou gen lòt fanm? E pa sa w te bezwen tande? E pa sa w te bezwen tande? E ki lòt fanm sa ye? Ki moun li ye? Kote l soti? Epi, ban m di w yon bagay. E pa voye m wè w. Kareman ou fè konbinezon a Bendji, w al kare mi a Bendji lòt bò a. Oh. Ah, se konsa w ye, ou se yon moun ki pa responsab. Ah, kounya Miyou ap ba w tripotay sou mwen, e pa vre? Kòman tripotay la, rizyèz, ou pa t fè l vre? Oh, apa w ap di m rizyèz, m pa konprann. W ap di m rizyèz pou Miyou, m pa konprann ou. Oh oh! Kisa w ap di m kon, oh, Miyou wi, Miyou kouzin mwen wi, sa w ap di konsa la Ralph? Ah, Miyou ap kraze fwaye m isi an, epi si w wè sa m deja mete l deyò nan kay isi an la. M pa konprann ou. E bon pou mwen, li pap isi sa ankò. Wi, si w wè sa isi a, m pa t la. Ey, Liline! Liline, m rele w wi! Ey, jenn fanm, aswè a dènyè nwit ou nan kay isi a la. M pa konprann ou. Ou sot kote w soti ou vin kraze fwa. Pa vin rele m kouzin kòman kouzin nan. M ap pale ansanm avèk Ralph anlè a la vin di m ou fè tripotay sou mwen. M pa konprann ou. Ey, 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 sa k gen la? Kòman tripotay la? Yon bagay ou fè pou w ap di tripotay? Anben w ap bat mwen Ralph. M ap pale ansanm avèk kouzin mwen ou vin antre. Se bagay ou fè pou w ap di tripotay. Kisa m fè a? Kisa m fè a? Oh oh. Bon, ou fin kare la moun vre pou w ap di tripotay. E sa fè sa fè mal konsa? M pa konprann ou. Oh oh, sa k pase w la? Ou konn sa k pase? M ap met nou tou de de deyò isi a si nou wè sa. Oh oh. An bon ti bout pwen pou dòmi isi. Ou genlè bliye jan w te vin lakay mwen. M pran m antre nan kè sansib pou ou, m ba w ti kote pou w rete. Kounye a ou menm ou tou pa wè sa pou w fè se se zen ou vin met nan mitan fwaye m. M fè yon bagay ki pa byen, w ap pale ansanm avè m, ou pa gen dwa al rele mari m pou w al di l. Sa pa fèt e mwen k kouzin ou, sa m pral fè pou ou. Sa k ap pase w la? Kòman sa k ap pase? Anben e nonm nou ye? Gade koze! Ou konn sa k pase? Ou tou deyò isi. Ou wè isi a la, m pa vle wè pwent pye w isi ankò la. M tou pale. Ou konn bagay? Si m deyò, mwen m tou deyò. Ebyen nou toulède ap prale. Anben. An, e sa w panse? Enhen, e sa w di? An, e sa w di? E sa w di? Enhen, nou pral, nou pral wè yon bagay. Nou pral wè sa k pral genyen. Enhen, ou konnen bagay yo e jwèt yo ye? W ap konn. Si mwen ta panse m ka mete w deyò, sou mwen. Nou tout ap deyò isi an. Nou tout prale. Sa w te vin isi an, soti isi avè l. Oh oh. Jenn fanm, aswè a dènye nou, dènye. Sa m ye vre men. Yo, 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 yo. Talè. Mande w men. Tenten men. Yo, pa mwen sou mwen non papa. Yo, kisa w vle sou mwen? Sa mande w men. Sa w vle sou men? Pa mwen sou mwen papa. Yo men, ou pa wont men. Hein? Èske ou pa wont mande w? E ou men, nou menm sa ka fè sosyete a wont la wi. Men. Ou bliye se zanmi m te depi lontan, hein? Ou bliye sa men. Yo lage m. Yo oubliye sa men, oubliye sa men. Hein? Oubliye sa men. Lage m. Kenbe l wap lage. Moun wè wap moute, e li menm wap kap. Wi, wi. La konsa, l ap lage kò l. Epi Ralph ap di, ou pa bezwen enkyete w cheri, e san kichòy, m pral eseye pale ansanm avè l. Ou mèt fè yon ti tann. Ok? Ti bòb la.